Priyè aswè di dimanche 21 février 2021. Je me couche, je m'endors, car l'Éternel est mon soutien. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et il les arrache au danger. O Papa nou ki nan syèl la, mwen egzalte non w, mwen beni non w, mwen di w mèsi pou gras ou, mèsi pou amou w. Mèsi Senyè paske w te avèk mwen, mèsi pou tout benediksyon ke w te ban mwen diran semèn ki sot pase a osi nan premye jou semèn nan. Nan aprèmidi sa kote nwit lan ap rapwoche, mwen avanse devan twòn de gras ou pou m ba w glwa, onè ke w menm sèl merite pou mwen di w mèsi Senyè paske w te kouvri mwen, ou te pran swen mwen, ou te dirije mwen nan tout sa m ap fè, o Dye damou. Ou pran pa nan tout bagay Senyè. Ou te pèmèt nou te pase yon bon fen wikenn e antre nan premye jou semèn nan. E konsa Senyè nou konnen w ap kontinye kouvri nou pou nou wè semèn nan e osi antre an byen nan premye jou aktivite semèn nan ki se lendi. O Pè Sen, nou di w mèsi pou chak moun ki te jwenn chans lan nan jounen jodi an, ki te reyini yon kote Senyè, ki t al priye w, ki t al chante e fè lwanj ou. Paske se pa osi fasil pou nou toujou prè pou n ale nan tanp ki apa pou ou a. Anpil fwa, tantasyon yo vini, Senyè, nou rete chita lakay. Men ou menm ou di nan pawòl ou, piga nou kite chita lakay, piga nou pran abitid de pou nou pa reyini nou ansanm nan asanble a. Konsa Pè Sen, mwen leve tout timoun yo ba ou Senyè. Mwen leve adolesan yo ba ou, jèn yo ba ou Senyè. Mwen leve tout piti nan fanmiy mwen yo Senyè, ni bò kot manman, ni bò kot papa. Kouvri yo avèk pwoteksyon beni w. Ede nou Pè Sen, pou nou kapab avanse pi devan. Ede nou, o Dye damou, nan desizyon nou yo, nan aksyon nou yo, Pè Sen. Kouvri nou avèk pwoteksyon beni w. Mwen kwè nan ou menm, o Dye damou. Mwen kwè nan prezans ou, mwen kwè nan amou, nan fidelite ou genyen anvè nou menm e mizèrikòd. Konsa, Pè Sen, mwen remèt nan pla men beni w nwit sa, o Dye damou. Akòde nou yon bon nwit e yon somèy de reparasyon, car demain si Dieu veut, pou nou kapab leve.